Bonjour, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Bon, e bi videyo sa, kote ke mwen pral esplike nou yon estrateji ki vrèman enteresan e an zafè trading. Ou menm ki enterese a trading, e pati sa se pou ou menm. E nou konnen gen plizyè estrateji ke ou kapab backtester. Ebyen, estrateji sa ke nou fèk ap travay sou li la, but nou chwazi monte yon ti kont pou nou kapab mete l pi wo ke posib. E nou pral ale sou MetaTrader 5 nou, dakò? E nou pral antre sou MetaTrader 5. Ok, otomatikman la nou sou MetaTrader 5, e n ap gade ke estrateji ap mache vrèman. Si n ale nan trade, n ap wè ke tout mach yo ap fonksyone nòmal. Ok, nou wè a 14 dola de pwofi, nou wè se yon kont ki te a 14 a 15 dola. Aktyèlman la, li gentan gen 14 dola de pwofi, sa vle di ke nou gen yon kapital de 20 dola. Sa vle di ke nou gentan fin mete stop loss nou, nou gentan fin mete take profit nou, but nou lanse nou sou mache a. Sa vle di ke nou gen yon misyon, e depi nou fè tan de pwofi, n ap kanpe li otomatik. Dakò? E n ap gade byen, nou wè nan 15 dola de pwofi jiska prezan. E kisa estrateji sa di? Menm si nou ap desann, bagay isi ka tounen remonte. Bon, n ap wè ke nou wè nou pran yon premye order block, nou mete, nou wè ke bouji bese a pral fè yon imbalance, ok? Imbalance sa ke n ap gade a, sa di ke se bouji bese a k ap desann pi ba ke posib, e kote ke li pral kase, li pral kase pwen ki pi ba nan order block la. Men pa kont, nou te mete plizyè opsyon, kote nou te pran plizyè trade an liy nan, e nou wè la ke nou wè bouji bese a ap fofile desann, l ap tcheke take profit nou yo. Otomatikman ke li rive nan take profit a, n ap wè ke kapital la menm ap ogmante. Aktyèlman la nou a 17 dola, a 95, 18 dola, sa di ke n ap monte otomatik. E ou menm ki ta renmen wè mouvman sa, konprann, ki ta renmen enterese a sa tou, n ap wè ke se desann l ap desann jiska prezan, pa gen pwoblèm, l ap desann. 17 dola, 18 dola, 17 dola, 18 dola. E n ap kanpe premye a, nou te di se 1 pou 3. Ok, nou fèmen pozisyon sa. Se 1 pou 3. Ok. Sa di nou pran pozisyon pou 3 pozisyon. Nou fè yon premye pozisyon. N ap tann lòt yo fè menm bagay la ankò tou pou nou kapab e fè menm lojik la. Nou wè ke balans la ogmante a 18 dola. N ap kite l desann. N ap kite l desann. E nou wè ke li kase pwen ki pi ba. Sa di swa ke mache a, depi l kase order block la, sa di ke mache a pral desann. Sa di ke li gen pwobabilite pou l desann pi ba toujou. Paske nou wè ke li pral fòme yon pwen ki pi ba. Nou wè ke gen yon akimilasyon. Sa yo rele akimilasyon an, bon, an koule pou nou. E se espas sa, la gen yon akimilasyon, ok? Sa k fè yo rele sa akimilasyon, ok? W ap wè tout bouji sa yo, sa se yon pullback, ok? Epi sa k anlè a, yo rele sa distribisyon. Tande, gen akimilasyon, gen distribisyon, epi, talè, sa se distribisyon. Ou wè yo prèske menm bagay? Youn rele akimilasyon, gen lòt ki rele distribisyon. Youn ki rele akimilasyon, gen youn ki rele distribisyon. Sa k fè sa k anlè a rele distribisyon? Paske li fòme sou yon rezistans. Ok? Sa di ke se yon mache ki te alawos, kounye a l ap bese. Sa rele distribisyon. Men, longè sa w ap gade la, tout ti bouji sa w ap desann isi a la, yo rele sa pullback. Ok? Pullback sa, yon pullback besyè sa ye. Sa di ke mache a te gen yon distribisyon ki te fèt anlè, kounye a gen yon pullback ki fèt, otomatikman pullback la fèt, li fòme yon akimilasyon. Sa di ke nan zòn sipò a la. Ok? Kounye a la, apre yon akimilasyon, li trè fò pwobab pou l gen yon pullback, pou l gen yon distribisyon ankò. Èske ou konprann? Bon, se la ke nou rive. E m t ap mande sou pati sa, apre n ap mande nou si nou te fè gen osinon si nou te fè pèt. E nou remake ke pwen an nou an kase. Sa di pwen nou te mete pi ba a kase. E n ap gade, nou wè ke trade la ap desann jiska prezan, men nou te gentan. Li di 1 pou 3. Sa di chak tan nou gen youn ki rive nan 1, n ap pran l. Chak tan nou gen youn ki rive nan 2, n ap pran l tou. Ok? N ap swiv jiskaprezan, nou nan 12 dola. Depi sa rive nan 3, nou pran l otomatikman. Se 1 pou 3. Konprann? Sa di ke nou pa pete kouri, n ap fè bagay avèk prensip. Avèk prensip n ap fè yo. Konprann? N ap fè avèk prensip. Jisteman, n ap swiv. N ap swiv, n ap swiv, n ap swiv. Paske nou wè ke gentan gen yon pwen ki pi ba k kreye deja. La nou wè ke gen yon mato ki fòme. Lè w wè yon mato fòme konsa, sa di ke mache a pral monte. Ok? Mèsi.